Ah, quel bonjour, quel bonjour, mes amours. Voilà, voilà, voilà. Vous faites du coucou, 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 ça va? Comment allez-vous? La, m pral nan mache. M ap mache la, avèk koli m nan dèyè m nan, ti gason mwen dèyè m nan, c'est mon fils. Ouais, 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 j'ai un fils. Ya, nou n ap mache, nou pral nan mache a ansanm, paske m pa t vle kite l lakay, epi l ap pale anpil. Pale anpil, manman, poukisa w pa janm mennen m jwe boul sou teren an, paske là où on habite, il y a un terrain. Ok? La m sot nan mache, epi l ap di pull up, pull up, pull up. Se aktris Malia, sa k ap fèt? Oh wi, sèl kameramann, pwomotè, manadjè serye. La m ap dechaje valiz la paske se diri pla a legim m pral fè. Nou montre nou kenèp la, nou di nou pa pran ti kenèp. Gade pou wè, sa yon ti vyann m achte yon ti wings. E tou piti, paske gran fanm pa t gen anpil vyann. Men li gen kat bèl zòrèy ti cheri. Gade vyann nan. La, m ap retire bagay yo, jiwòf avèk bagay sòs la. M retire l, epi m met kouto a, m di, voilà, tu vois. Epi m montre nou djaz yo, cheri. De four. De ti four sa yo, cheri, pa mande yo match. Voilà, voilà ce qu'il en est. Meni, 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 meni. Mete yo nan recho, mete chabon an, mete moto brape an, talè m pral montre m limen dife a, la m ap kale berejèn. Pitit, jan m pa pale fò paske berejèn nan, pa tout moun ki renmen kale l. E sa se yon papay, sa se chou a. Sa se chou a ankò, sa se kreson m ap netwaye la pitit. Lè n ap netwaye kreson, pran san nou, pran tan nou netwaye kreson. Paske yo konn gen kalmason byen lave yo. Tout sa, èske m prèske fin netwaye legim nan la timoun? Prèske fini. Epi pandan m al nan mache a pitit, j'ai rencontré un mec, un beau gosse, hein, et il m'a tellement impressionné que m bliye achte. M bliye achte bilito. Men ça ne fait rien. La, m ap netwaye epina lan. M ap netwaye epina lan, pitit. Paske m p ap kite anyen tonbe, m p ap kite anyen, anyen gate. Ya montre nou mwen cheri. Ah, anba. Oh, lò, bèl ti souri. La, mon fils parle écoute. Voilà Maria qui cuisine là. C'est elle. Ça, c'est maman. Tankou la, sa pa di mwen, sa pa di mwen, yo pa etone quand ton fils parle de toi avec tant d'énergie, tant d'amour. La, m fin kale, m montre nou fin kale, m t ap danse paske mon pitit mwen ap fè m ri, timoun. C'est la joie. Kay gran fanm, gon bokit, se kòmsi se yon dlo, se pou lanse, pou m lanse l epi pou dlo a monte. Kounye a la, m vide dlo, m al lave legim nan, byen lave, paske fò nou lave legim nan avèk anpil dlo, cheri. Ban m yon kout po dlo, pa, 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 pa. Se kòmsi se te bagay la m ap lave. Wi, m ap lave. M ap lave. M ap lave, m ap pran dlo, m ap lave, m ap lave, m ap lave. Se lave m vin lave, cheri. Wi, di bla legim, cheri. Si w renmen sa pase m. Konnen w poko konnen anyen. Depi di bla legim nan la, m pa anyen. Se li k ap konprann, depi m fin lave. Men pa enkyete nou, m ba l de dlo. Fò nou byen lave, m ba l de dlo, m mete klowòks nan dlo a. Bout sa a, m pa montre l, m kouvri l la. Kounye a la, m ap limen dife, m ap limen fou a pitit, wala. Dife ap pull up, dife ap ponpe. Dife ap ponpe. Lè m ap prepare epis, m pran lay la. E pa tout 3 tèt lay la non m mete, m konnen. Sa yon ti jòfò, yon ti pwav. Gen moun ki pa manje pwav, men j'adore le poivre. Ok. Le ou la poivre, j'adore ça. M kale lay, m pran pou fou aprè. Kraze, men. Wouj! Zizirit. E m depoze. Plap. Met yon ti lwil ladan. Mwen menm, gen moun ki konn pile lay met ladan, mwen mete 3 ti tèt lay ladan. Si w konprann, m kouvri sa, byen kouvri. Epi la, m ap pile epis. Ti dlo sa, si w devine sou kisa m mete l. Mwen mete l just pou m mete ti wings sa m t achte a k pa t anpil la, mezanmi. Pa t anpil, men m ap chode l la, e m te gentan netwaye l. Epi la, m met diri a. Pandan legim nan poko kuit, m met diri a mwen menm. Ay, m pa pral an reta mwen menm, met lwil. Gran fanm pa met anpil lwil, gran fanm malad nan lestoma, l pa manje anpil lwil, mes amours. Anpil lwil pa benefik pou sante, aprann sa. Met yon pye pwawo ladan l, m pral met ti sèl ladan l. Woy! Bagay la twò cho, mezanmi, m manke boule. M vide dlo ladan l. Sa e diri a m mezire. Nou gen 4 moun lakay nou, nou manje anpil, 2 doum diri nan mouda nou cheri. Nou pa nan rans nou menm. M ap triye diri m, byen triye. Paske m pa ka fè l avèk fatra ladan l. Sa yon diri bon gou. Paske gran fanm pa gen diri peyi non. Nou konn kwit diri peyi, lè n ap kwit diri peyi a n ap fè w konnen. Premye videyo a te diri peyi, sa e pa diri peyi. Nou vide dlo ladan l. Ok, nou pral ba l 2 dlo. Nou pa montre 2 dlo a, men 2 dlo m ba li la, pitit, 2 dlo, 2 dlo, 2 dlo, paske m renmen dlo anpil. Epi la m mete l nan chodyè a avèk yon paswa, paske l anpil. Tou m diri, wi, pitit, pou 4 moun. Men nou pa manje nenpòt jan nou menm. N ap manje n plen fal nou a diri n fini. Nou pa manje n pa manje. Ay, m brase. Anfen, m pa montre kote m goute a pou n pa pale m mal. Men legim nan. Ay, li men legim nan cheri, byen kuit. Byen, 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 byen kuit. E chalè a k ap soti. Epi, met chabon. Men ti vyann nan m mete a. Men li, men ti vyann nan m mete. Paske m pa te fè legim nan san vyann menm. Diri a bouyi la. Bouyi, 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 bouyi. Bouyi twa ma chérie. E legim nan m pral pile l chéri. M pral pile l la. M ap montre nou jan yo byen, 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 byen kuit. Pou m al retire kawòt la ladan l. Paske m pa pile kawòt la. Gen moun konnen pile kawòt. Tout moun fè manje yo fason yo konnen. M p ap imite moun mwen menm. M ap pile. Fè ti pilon sa. Pile, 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 m ap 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 pile. N ap pile legim. Ok, m met yon ti bè cheri. Paske m pa t met dlo ladan l. Se kòmsi bagay gran fanm m ap regle paske m pa ka mete pi dlo nan vyann bouyi non. Gade ti kwis yo te ye. Sa yo m rele yo ti kwis. Ah, ou te ka fè legim nan aransò, ou te ka fè legim nan avèk mori. Men m te chwazi fè l a sa. E pa paske m pa t ka achte yon pye kabrit, yon pye bèf non. Bann tripotay. Sa e diri a cheri. M retire po a, m ap brase l, m ap brase l. M wouze l a yon ti lwil tou piti paske m wè l te manke lwil. Ok. Sa vle di nou ka fè legim nou jan nou vle, viv a sa nou genyen. Ok, viv a sa nou genyen, m ap pile. M ap pile, l ap byen pile, l ap byen pile. Legim nan pa gen berejèn, pa gen militon non, li gen bere men li pa gen militon. Men li, m rache kawòt la, met ladan li, lè m fin pile l. Sa e ti vyann nan k ap byen bagay, m fè l pran koulè. Ay, m pa met pat tomat nan legim nan mwen menm. Sa se ti pwavwon m rache met ladan l. Sa e legim nan m ap depoze nan chodyè a la. Depoze. M santi e cho a bon an. Depoze. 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 Ya. Waw. Bote a just remakab. Waw. Pa gen pat tomat non. Pa gen pat tomat non mezanmi. Wi. Sa m renmen an, m mete ti ten, ti pèsi, ti bagay chak kiyè vyann mwen leve, m leve yon kiyè legim. Diri a toufe wi la. Brase l. Oh. Nan retire la menm di nou n ap pale mal. M bwè kiyè a papa. Men legim nan. Pa ti bèl koulè non. Pa ti bèl koulè non. Sa m renmen legim nan gen vyann. Kraze. Pa di m ki bò m fè sa men cheri ti goute. Ti diri a ti goute ti legim nan. M pa t ap manje. Depi sou ti fe m ap manje. Sa e premye ti goute. Gon dezyèm ti goute, gon twazyèm ti goute men m pa p montre nou li. Ok men ti legim nan, men ti legim nan. Ah, men pla. Pa poze m kesyon. Pa mande m se konsa m manje pla, m te anvi manje l konsa, m manje l konsa. E pa sa w panse a. E pa sa w konn wè a, e pa sa w konn vizyalize a. Sa se diri a legim. Se pa bagay, sa e diri a legim. Men ni mezanmi, men sa m remèt, men manje a. Men ni, men ni, men ni. Sa e pla m te retire pou manman m. Pase papa m pa t la, l sonje papa m ba l plas. Mèsi a tout moun ki t ap swiv ti vlog la. Merci beaucoup. À la prochaine pour une next vidéo. Men gade sa m remèt nan ti diri a legim. Tande l ap plen, wi. Manman m poko vini. M di talè m pral jere w. M ba l sa. L ap pran pasyans manman m vini paske vi a sèlman. Ah, vi a sèlman ap fè l tann. Èske w konprann? Antouka, mes amours, pa bliye abòne a chanèl mwen an, Maria Official 509 sou YouTube. Mèsi a chak moun ki gentan fè l. E n ap jwenn pwochèn videyo a. Yon lòt manje m ap prepare pou nou. Gen lòt bagay k ap pase sou chanèl la, al gade l non. Behind the scene, tout sa, al gade l non. Vin ban m love la non, pitit. Hein, ede m avanse, paske m toujou fè kè nou kontan nan tout feyton ke m jwe yo, fè kè m kontan retou. Gade sa, m konnen nou ta manje, wi. Hein? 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 Ah, nou konnen timoun nou ye, wi. Epi nan li twò pla diri a legim sa, nou anvi sote sou li. Lavi pate la.